Kisa ki yon rèv oubyen yon sonj? Kisa ki yon vizyon? Kisa ki yon revelasyon? Pafwa ou bay yonn pou lòt. Ou mal pou konprann kilè se yon rèv ou fè oubyen yon sonj, kilè se yon vizyon, kilè se yon revelasyon. Ou menm ki fèk kwaze avèk nou, ki poko abòne, fè sa kounye a. Ou pap regrèt. Ou ta renmen ankouraje nou? W ap wè yon ekriti wouj anba videyo a ki make s'abonner. W ap peze l, w ap wè yon ti klòch parèt avèk 3 opsyon. Tout, pèsonalize, aucune, w ap peze tout. Konsa w ap youn nan premye moun k ap resevwa notifikasyon YouTube a chak fwa n poste yon nouvèl videyo. Le rêve oubyen sonj. Se swa ou di rèv oubyen sonj, se menm bagay la. Se yon disposition de l'esprit, généralement nocturne, survenant au cours du sommeil. Se yon moun pandan l ap dòmi epi li wè l ap di oubyen l ap fè yon bagay. Selon psikològ yo, fenomèn sa a d'ordre psychique, li tradui satisfaction imaginaire, désir. Sa vle di tou senpleman se aktivite psichik pandan le somèy. Pou anpil filozòf, pa egzanp, Nerval, Nerval di ke rèv la se yon segond vi li. Men tou gen sa ki rele rèv premonitwa. Kisa sa vle di? Nan premonitwa, ou jwenn pre, ki vle di avan, epi monisyon ki vle di avètisman. Se yon alèt. Yo anonse w yon evènman ki pral vini. Men ki lè w pral konnen rèv sa a se yon rèv premonitwa li ye? Se lè ke sa w te wè nan somèy la, li rive vre. Lè w reveye l rive vre. Swa aprè yon semèn, aprè 2 mwa, oubyen aprè, eksetera, yon entèval. Aprè yon tan ou wè l pase vre, efektivman. Ou pral di, A, mwen te fè yon rèv oubyen yon sonj premonitwa. Se sa k fè ou pa ka pote neglijans nan rèv w ap fè. Pa gen dwa ap bliye rèv ou. Ou dwe met anpil aksan sou sa. Sitou pou kretyen yo. Nou pa gen dwa ap wè pou wè. Ou sipoze mete aksan lè w wè yon bagay, lè w fè yon rèv oubyen yon sonj. Gen yon lòt rèv, se yon reyalizasyon d'un désir. Se sa Freud fè konnen se reyalizasyon dezi. Pale de rêve dans le sens freudien. Èske se sa k fè Salomon te di nan Eklezyas 5 le vèsè 2, Les songes naissent de la multitude des occupations. E pwofèt Ezayi te ajoute pou l di nan Ezayi 29, vèsè 8, Comme celui qui a faim rêve qu'il mange, puis s'éveille l'estomac vide, et comme celui qui a soif rêve qu'il boit, puis s'éveille épuisé et languissant. Zanmi m, m p ap ba w manti, gen nan rèv ou ye, ou tèlman ap byen pase, ou tèlman ap byen manje, w ap manje, bwè tout sa k bon, e lè w reveye pou w wè w ap baye, m p ap ba w manti, ou gen anpil pwoblèm. Ebyen, se de sa Ezayi t ap pale. Kisa sa vle di? Ou dwe pran anpil prekosyon nan rèv w ap fè yo. Chak fwa w fè yon rèv oubyen yon sonj, ou bezwen konnen èske l premonitwa oubyen se reyalizasyon dezi w yo. Anpil moun tonbe nan pwoblèm nan tèt chaje akoz de rèv y ap fè, sitou jèn pwotestan k ap renmen yo. Yo tèlman renmen moun nan, moun nan nan tèt yo tout lasent jounen, lè yo met tèt yo nan kabann nan, premye sa yo wè se moun nan. E lè yo reveye, yo di mèsi Bondye, se Bondye k ban mwen entèl, se Bondye k ban mwen moun sa a. Men ou bezwen fè anpil atansyon. Èske se yon rèv oubyen yon sonj premonitwa oubyen se dezi w yo? Se reyalizasyon dezi w yo. Ou bezwen fè anpil pridans. N ap pase nan vizyon. Vizyon se yon pèsepsyon de yon reyalite sirnatirèl, oubyen tou senpleman se yon pèsepsyon vizyèl du monde extérieur. Ou pa bezwen ap dòmi pou w fè vizyon, paske se yon aksyon de voir de se présenter en esprit. Sa vle di kisa? Si n ta ba w yon egzanp, ou konn avèk yon moun w ap pale avè l, epi vin rive yon degre l pa reponn. Se lè w touche l, li sezi, li di, o mwen pa t tande, repran pou mwen ankò. Li di se vizyon m t ap fè la a wi, m ap fè vizyon m ki tèl kote, m ap fè vizyon m k ap fè tèl bagay. Sa vle di, ou pa bezwen ap dòmi pou w fè vizyon. Men ou ka fè yon vizyon anndan yon sonj oubyen yon rèv. Pandan ou nan yon rèv, pandan w ap dòmi ou nan somèy ou nan yon rèv oubyen yon sonj, ou ka fè yon vizyon anndan rèv la, anndan menm rèv sa a. Pa egzanp, Danyèl chapitre 4, vèsè 9, kote wa a t ap mande esplikasyon vizyon l te fè nan sonj lan. Donk, ou ka fè yon vizyon pandan w ap fè yon rèv oubyen yon sonj. Paske vizyon an se yon choz sirnatirèl ki aparè a lespri. Voici les visions de mon esprit. N ap pase nan revelasyon. Depi ou wè revelasyon, ou wè revele. Se yon bagay ki te kouvri, epi yo dekouvri l pou w ka wè l. Yon bagay ki te vwale, yo devwale l. Yo retire vwal la pou w ka wè l. Li te maske, yo retire mas la pou w ka wè l. Se sa k revelasyon an. Yon bagay ou pa t konnen. Nan kontèks biblik, se yon konsèp ki eksprime ke mesaj ki nan Bib la se Bondye k sous la. Bib la vin yon mwayen ke Bondye fè limanite konnen l oubyen revele l ak limanite. Se sa nan kontèks biblik, revelasyon an. Se sa k fè revelasyon se yon bagay nesesè paske lòm pa t ap janm gen yon konesans egzak de Dye avèk ti efò pèsonèl li. Si Dye pa t revele l ak lòm, Bondye t ap rete yon enkoni ensezisab. Revelasyon an se sa w pa t konnen, sa k te kache a. Donk, vizyon an tou se yon revelasyon. Gen revelasyon jeneral, gen revelasyon spesyal. Revelasyon jeneral la, Bondye revele l atravè lanati, selon Psaume 19. Men revelasyon spesyal la, Bondye revele l atravè les Saintes Écritures, omniscient, omniprezan, omnipotan, etc. Gen kretyen tou ki konn ap temwanye kòman ke pandan l nan yon sonj, yo vin revele l, swa pandan l ap dòmi, yo revele l ki espri k ap dirije fanmi an, k ap domine fanmi an, men nan ki pyebwa l ye, men ki kote l ye. Sa se yon revelasyon, paske l pa t konnen. Vwala, pa gen anyen ki konplike vizyon, sonj oubyen rèv, epi revelasyon. Merci, nou espere ke ou te renmen videyo an. Si ou te renmen l, pa neglije kite yon kòmantè pou nou anba videyo an. Like videyo an, fè ti pous la vin ble, epi ede nou pataje l.